Byenvini sou Gabinou Vlog Blog. Isit la, nou pataje moman lafwa, refleksyon ak enspirasyon pou ede nouri lespri ak nanm. Vin dekouvri avèk nou de tèm tankou lapriyè, lasante, fanmi ak anpil lòt ankò nan yon espas kote chak moman gen enpòtans. Mèsi paske ou fè pati kominote nou an. Ann avanse ansanm nan lagras ak lapè. Zanmi m, fanmi m, kòman w ye? Mwen salye ou nan non Mèt nou avèk Sovè nou Jezikri. E mwen swete ke pè li avèk gras li kapab abite nan ou. N ap kontinye avèk seri ke nou te kòmanse sou pratik pèsonèl lapriyè a. Jodi a, nou pral wè kòman nou kapab marye pratik lapriyè pèsonèl la avèk lekti pawòl Bondye, paske se yon maryaj ki vrèman enpòtan nan lavi yon kretyen. Paske lè n ap analize, priye san nou pa chita sou pawòl Bondye, se yon zak ki manke fondman e nou ka ale nan nenpòt ki direksyon. Se menm jan tou, li pawòl la san nou pa priye, li kapab jis rete yon bagay ke n ap fè pou nou gen konesans entèlektyèl, men ki pa gen yon enpak, yon aksyon sou lavi espirityèl nou vrèman. Men lòske nou mete de pratik sa yo ansanm, ebyen, yo pote gran chanjman, yo pèmèt ke nou genyen yon relasyon kole sere avèk Bondye e yon relasyon ki kapab pèmèt ke lavi nou chanje. Jodi a, tèks nou pral medite sou li se Sòm 119 vèsè 105. Men kisa l di? Pawòl ou se yon chandèl ki fè m wè kote m ap mete pye m, se yon limyè k ap klere chemen mwen. Vèsè sa a, li montre nou vrèman byen enpòtans pawòl Bondye nan fason antanke kretyen n ap mache chak jou. San pawòl la, nou sanble a moun k ap mache nan fènwa, k ap tatonnen, nou pa menm byen konnen ki kote nou prale. Men lè nou apiye nou sou pawòl la, premyèman li klere nou. Apre sa, li gide nou e li bay lafwa nou jarèt. Anvan nou antre pi fon nan meditasyon nou an, ann nou pran yon ti moman pou nou apresye yon chan ke Vilaire Pierre chante. Tit chan an se Ta parole est vivante. Mwen swete ke pawòl sa yo prepare kè nou, mwen menm avè w, pou nou resevwa mesaj jodi a. An nou lapriyè. Papa nou, nou vin devan ou pou nou ba w louwanj, pou nou di w kijan nou rekonesan, paske ou se Papa nou. Ou fè tèlman bon bagay pou nou. Papa, nou rekonèt ke se ou menm sèl ki se Dye. Se ou, ou se lanmou, ou se bonte, ou gen yon pisans ki san limit, Papa. Ou sen. E malgre tout sa yo, ou aksepte nou menm pechè nou rele w Papa. Ou pran swen nou chak jou. Ou aksepte Sovè nou Jezi Kris vin mouri pou nou. Nan non Sovè nou, nou priye w pou w kapab padone nou tout peche nou yo. Sa nou fè nou konnen, sa nou fè nou pa konnen, Papa. Nou vin devan w avèk kè nou gran louvri. Nou vini paske nou bezwen ke pawòl ou kapab vin tounen yon vrè limyè ki pou klere chemen nou nan lavi nou. Ede nou pou nou byen konprann enpòtans lapriyè, lapriyè sitou lapriyè pèsonèl ak meditasyon pawòl ou. Papa, tanpri, ban nou bon konprann avèk kapasite pou nou aplike pawòl ou nan lavi nou, otan pou nou pataje l otou de nou, Senyè. Ranpli nou ak sajès ou, ak Lespri Sen ou, nan non Mèt nou, nan non Sovè nou Jezikri, nou priye w. Amèn. Fanmi pa m, zanmi m, nan lavi espirityèl nou, pawòl Bondye a, an nou gade, an nou konsidere l tankou yon bousòl avèk yon gid. Menm jan bousòl la, li montre chemen lè yon moun prale nan yon kote l pa konnen, ebyen pawòl la tou se sa l fè pou nou wi. Li klere chemen nou, li ban nou direksyon, Ki direksyon l ban nou? Direksyon laverite, direksyon volonte Bondye. E tankou gid la, li akonpanye nou, li enfòme nou, li korije nou, e l ban nou fòs pou nou mache avèk li. San pawòl la, mwen menm avè w, nou vin tankou moun k ap mache nan fènwa. Nou riske pèdi, nou riske egare. Men avèk pawòl la, n ap avanse avèk konfyans, avèk sajès. Men pou ke pawòl Bondye a pran, kòman m ta di sa? Pou ke pawòl Bondye a pran chè nan lavi nou, li vrèman enpòtan pou nou apwoche li avèk lapriyè. Priyè pèsonèl la, ke nou te pale de li nan premye videyo nan seri a, lè l kole avèk lekti pawòl Bondye, pawòl sen an, ebyen kisa yo fè? Yo pèmèt nou mye konprann volonte Bondye e yo ede nou pou nou kapab aplike sa nou aprann yo nan lavi nou. Nou wè pawòl Bondye a, pou kretyen yo, li se alafwa yon sous verite e ak pisans. Kisa sa vle di? Pawòl Bondye a, li se baz lavi tout kretyen. N ap pale de Labib. Jezi li menm, nan Matye 4 vèsè 4, li ansenye nou verite sa a lè l te site pawòl ki nan Detewonòm 8 vèsè 3, lè l t ap pale ak Satan nan dezè a ki te vin tante l. Jezi te reponn li, se pa pen ase moun bezwen pou yo viv, yo bezwen tout pawòl ki soti nan bouch Seyè a tou pou yo viv. An nou pran egzanp yon kay. Yon kay ki pa gen fondasyon solid, nenpòt gwo van k parèt, l ap demantibile l. Se menm jan ak lavi ki san pawòl Bondye. Ebyen, nenpòt eprèv ap depatcha nou. Labib li pa sèlman yon sous ki pou nouri lespri nou, men li se wòch la ke nou kapab bati lafwa nou sou li. Jezikri, Sovè nou, Mèt nou, li te ban nou yon egzanp nan Matye 7 vèsè 24 e 25. Li konpare moun ki mete an pratik pawòl la tankou yon nonm ki gen anpil sajès ki bati kay li sou yon wòch. Jezi te di konsa, moun ki tande pawòl mwen di a, epi ki fè sa mwen mande l fè a, l ap tankou yon moun lespri ki bati kay li sou wòch. Lapli tonbe, dlo desann, gwo van soufle sou kay la ak tout fòs. Kay la pa tonbe, paske yo te monte fondasyon kay la sou wòch. Lè tanpèt lavi a vini, moun tankou w, tankou m, tankou lòt kretyen yo, fanmi m, zanmi m, ki plante rasin yo nan pawòl Bondye, ebyen moun sa yo, y ap kanpe djanm. Pa gen anyen k ap ka souke yo alevwa pou ta fè yo tonbe. Labib, jan nou te di l la, li nouri nanm nou, men tou li ban nou zouti pou nou kanpe fas a moman difisil yo. Lè nou di Labib nouri nanm nou, nou wè menm jan kò nou, li bezwen manje paske manje enpòtan pou kò nou, pou kò nou ka grandi, pou kenbe l an sante, pou mete sistèm defans nou byen kanpe pou pwoteje nou kont maladi. Menm jan sèvo nou bezwen yon seri de eleman ki nan manje a pou l kapab byen fonksyone, ebyen nou wè lespri nou, Li bezwen sajès, li bezwen laverite. E se nan pawòl Bondye yo ye. E sajès ak laverite ap ede lespri nou devlope. Y ap ede lespri nou gen fòs. Lespri nou ap vin klere e konsa n ap ka wè kote n ap mete pye nou. Donk nou wè, Labib, li se yon bagay ki plis ke enpòtan pou lespri nou. Nan Labib, nou jwenn lansèyman, nou jwenn pwomès, nou jwenn ankourajman ki bay fwa nou fòs, ki pote lapè nan kè nou e ki bay lavi nou yon sans. Nou sonje vèsè debaz nou an, nou jwenn nan Sòm 119, vèsè 105 ki di, pawòl ou se yon lanp ki fè m wè kote m ap mete pye m, oswa pawòl ou se yon chandèl ki fè m wè kote m ap mete pye m, se yon limyè k ap klere chemen mwen. Lavi a, li ranpli ak defi. E se pa mwen k ap vin di w sa, fanmi m. Nou rankontre maladi. Nou pèdi anpil bagay, nou pèdi moun. Toutan lènmi ap voye tantasyon sou wout nou, nou sibi enjistis, eksetera, eksetera, era. Sa aprann nou ke nan lavi sa, mwen menm avè w, nou pa premye moun k ap fè fas a difikilte ke lènmi an ap amize l pase tan l mete sou chemen nou. Konsa, Labib, pawòl Bondye a, li aprann nou kòman pou nou fè fas ak lafwa, pou nou gen pasyans ak kouraj. Lapòt Jak, youn nan disip Jezi yo, nan lèt li te ekri nan premye chapit la, nan vèsè 2 ak 3, li di konsa: Frè m ak sè m yo, se pou nou santi nou kontan anpil lè nou wè nou tonbe anba nenpòt kalite zeprèv, paske nou konnen byen lè konfyans nou gen nan Bondye a tonbe anba zeprèv, sa ban nou pasyans. Kidonk, Labib, li fè nou vin gen fòs nan lespri nou. Li ban nou prensip ki soti nan men Papa Bondye menm pou nou kapab kanpe devan difikilte yo, menm pou nou pote laviktwa sou yo san nou pa pèdi lespwa. Nou wè nan Matye 4 vèsè 1 a 11, Senyè Jezi te jene pandan 40 jou. Dyab la te panse l vin tonbe an feblès, li vin tante l. Men kisa Senyè nou an te fè? Li repouse l, li kwape li, li kwape atak li yo avèk pawòl la. Sa montre nou ke si Senyè a li menm li te ka fè l, yon priyè ki gen anpil pisans, li repoze, li jwenn fòs li, li jwenn rasin li nan yon bon konesans pawòl la e nan yon bon konprann tou de pawòl Bondye a. Fanmi m, zanmi m, m vle atire atansyon w sou yon bagay. Nou wè dyab la? Li konnen tout Bib la. E l ka defòme l pou l twonpe nou. E l ap rive twonpe nou si mwen menm avè w nou pa konnen pawòl la e nou pa vrèman konprann li. Se trè enpòtan pou nou fè atansyon a sa. Nou wè ke konesans ak konpreyansyon pawòl Bondye a, se de poto mitan pou nou kapab reziste, pou nou kapab batay a tantasyon yo e pou nou kapab fè diferans ant sa ki vrè ak sa ki pa vrè. Men, m gon kesyon k ap flannen nan tèt mwen. E moun ki pa konn li yo, ki pa ka li pawòl la, ki pa ka li Labib? Kisa Bondye fè avèk yo? Ebyen, nan mache chèche, nan fouye, m vin konprann ke Bondye pa limite l sèlman a pawòl la ki ekri. Men, depi nan tan lontan, Bondye, li te konn bay moun yo revelasyon, li te konn pale avè yo tou nan je klè. Sa vle di ke Bondye, li pale tou ak moun ki pa konn li yo. Labib montre nou ke lontan, lontan, lontan nan kòmansman, gen anpil moun nan Bib la, yo te resevwa pawòl Bondye a. Kijan? Nan bouch lòt moun ki te konn ap pale l. Gras a Bondye ki te pale avèk moun sa yo. Nou gen anpil egzanp, tankou Moyiz avèk pèp Izrayèl la. Pifò moun ki te sòti ann Ejip nan tan sa a, se te yon bann ansyen esklav yo te ye. Pifò nan yo, yo pa t konn ni li ni ekri, men yo te aprann pawòl Bondye a pa tande. Sa m vle di pa la, Moyiz avèk prèt yo ki te la a, yo te konn li pawòl la devan moun sa yo. Nan Detewonòm 31, vèsè 10 a 13, Moyiz te ba yo lòd sa a: chak 7 an, lè lane pou yo remèt dèt yo va rive, pandan y ap fè fèt jou pa yo, lè tout pèp Izrayèl la va reyini pou adore Seyè a, Bondye nou an, nan kote li te chwazi pou sa a. N a li tout liv lalwa a byen fò devan yo tout. Nou wè sa l te di? Epi l kontinye, li di, pou yo ka tande l nan zòrèy yo. N a sanble tout moun, fanm kou gason, timoun kou granmoun, ansanm ak moun lòt nasyon k ap viv nan lavil nou yo pou yo ka tande l. Pa sèlman pou yo ka tande l non, pou yo ka aprann gen krentif pou Seyè a, Bondye nou an, pou yo kenbe lalwa a, epi pou yo fè tou sa ki ladan l. Se konsa, pitit yo ki pa t janm konn lalwa a va tande l. Y a aprann gen krentif pou Seyè a, Bondye nou an, chak jou pandan tout tan n ap viv nan peyi nou pral pran pou nou an, lè n a janbe lòt bò larivyè Jouden an. Nou wè? Pawòl la, li te kòmande yo pou yo transmèt li, lè moun yo va tande li, y ap aprann li, moun sa yo va transmèt li. Nou p ap kanpe la, te gen pwofèt yo tou. Anpil pwofèt te resevwa pawòl la dirèkteman soti nan bouch Bondye, e yo menm, yo te pataje li, yo pale avèk moun yo, yo pataje l. Pa egzanp, nou gen pwofèt Jeremi, nan Jeremi premye vèsè 9, li rakonte nou: Apre sa, Seyè a lonje men l, li banyen bouch mwen, epi li di m, men mwen mete pawòl mwen nan bouch ou. Lè Seyè a te mete pawòl la nan bouch pwofèt Jeremi, se te pou pwofèt Jeremi li menm, li te kapab pataje l avèk lòt moun yo nan pèp la. E dènye egzanp n ap pran, se de moun ki pi pre nou toujou, se disip Jezi yo. On bann nan yo, se te pechè, se te moun, se tankou atizan, moun ki te konn ap fè ti travay. Moun sa yo, se pa moun ki te tèlman lektire, ki te tèlman save. Men Jezi, li menm, li te konn ap aprann yo pandan ke l ap pale avè yo. E yo menm, yo te resevwa sajès la gras a Lespri Sen an. Nou wè, Ak chapit 4 vèsè 13 montre ke menm manm konsèy yo, yo te sezi lè yo wè jan Pyè avèk Jan yo t ap pote mesaj Bondye a, e jan yo te konn, jan yo t ap pale avèk anpil asirans, tankou se moun ki te fè gwo letid. E poutan, yo te konnen moun sa yo se de moun senp ke yo te ye. Gras a teknoloji, anpil travay ki fèt kounye a, pawòl Bondye a, li vin pi fasil pou moun kapab jwenn. Donk, li pataje nan anpil lang. Moun ki gen pwoblèm pou yo li avèk moun ki pa konn li ditou, yo kapab tande pawòl la e gras a Sentespri, yo ka rive konprann li. Se pou sa legliz, prèch yo, epi lè mwen menm avè w nou pataje pawòl la, se de bagay ki vrèman enpòtan pou nou pataje lafwa, pou nou pataje levanjil la. Ki fason moun ki pa konn li yo ankò, oubyen moun ki gen difikilte pou yo li yo, yo kapab aprann, yo ka resevwa pawòl Bondye a, pou yo benefisye de sajès ki gen ladan l? Yo kapab koute Bib la, pandan ke yo ka koute l nan radyo, nan televizyon, sou entènèt, paske gon bann gwoup kretyen ki fè sa. Sa pèmèt yo pou yo rantre byen fon, pou yo kapab konprann pawòl Bondye a. Yo ka aprann li tou nan temwanyaj lòt kretyen yo ap bay. Paske lè mwen menm avè w, nou pataje esperyans nou, esperyans ke nou fè nan lafwa, nou pataje l avèk lòt frè e sè yo. Kisa nou fè lè konsa? Nou transmèt yo sa ki gen rapò avèk Labib, avèk pawòl Bondye, sitou si nou apiye sou vèsè Labib la pou nou montre men kote men Bondye aji. Gen yon lòt fason ankò, se lè n ap priye pèsonèlman. Lè n ap priye, sa fè ke nou vin ap pale a Bondye dirèkteman. E kisa k pase lè konsa? Lespri Sen an li menm, li ban nou, si nou mande l, konpreyansyon, an nou di bon konprann, pou nou ka konprann pawòl la. Lè nou priye, Lespri Sen an, li mete aklè pou nou verite ki kache nan pawòl la e li pwoteje nou kont moun ki fè yo disip Satan ki soti pou yo fè sòlòkòtò, pou yo fè magouy, pou yo kapab chanje sa k gen nan pawòl la. Li vrèman enpòtan pou nou rete vijilan pou sa ki regade sa yo rele an fransè manipilasyon nan pawòl la. Pou moun nan, l ap chanje vèsè yo, l ap ba yo sans pa li. Nou te wè ke lè Seyè Jezi te nan dezè a, Satan te itilize vèsè yo yon lòt fason pou l te kapab twonpe l. Se pou sa, li pa sèlman itil pou nou li Labib la, fòk nou chèche konprann sans pwofon sa nou li a, sans e lespri ki genyen anndan sa ke Bondye kite pou nou, pou nou konprann nan. Nou wè konprann, konpreyansyon espirityèl pawòl la, li vini menm anvan yon senp lekti. Paske si nou pa gen bon konprann, vèsè yo, yo kapab itilize yo pou yo retire yo nan kote yo dwe ye a, epi pou yo fè nou fè sa ki kontrè a volonte Bondye. Epi yon lòt bagay ankò lè n ap fè atansyon. Repete m ap repete l. Pawòl Bondye mande pou nou kapab entèprete l avèk èd Lespri Sen an. Donk nou wè, nou pa kapab al medite pawòl Bondye san nou pa lapriyè e lapriyè sensèman. E lè sa a, lè n ap medite, l ap pèmèt, Lespri Sen ap pèmèt nou konprann richès pawòl la e pou nou konprann pawòl la e jan nou dwe konprann li totalman. Donk, fanmi m, frè m, sè m, zanmi m, mwen envite w pou toujou rete plante rasin ou nan pawòl Bondye. Mwen envite w pase tan chak jou. M pa di yon lè konsa non. Chak jou, fò w mete yon ti tan apa pou li oswa koute avèk anpil atansyon pawòl Bondye. E m menm konseye w pou w kapab, malgre tout teknoloji, tout telefòn, tout entènèt, televizyon, nou kapab aprann Bib la, depi w ka li, oubyen si w gen moun ou ka fè konfyans ki ka li pou ou, ki pa pral ba w manti, fò w ta gen yon Bib papye. Poukisa m di sa? Paske dèfwa, pandan w ap gade yon bagay, gon reklam ki monte sou li, e reklam nan, li ka twouble w, oubyen reklam nan, se kèk lòt bagay ki pa menm gen rapò avèk zafè pawòl Bondye, ki deplase lespri w. Lè n ap pase tan avèk Bondye, se pou nou bat, pou nou fè sa de yon fason ki serye, pou nou pa chèche twòp distraksyon. Paske lè nou devlope relasyon sa nan li pawòl Bondye, n ap genyen plis zam pou nou kapab konprann e rekonèt lè gon magouy, lè gon move bagay ki ap fèt a pawòl Bondye a. Nou pa pral chita devan nenpòt ki moun pou l ap ansenye nou. E konsa, n a va viv nan volonte Bondye. Fanmi pa m, zanmi m, pa kontante w sèlman pou louvri Bib ou sèlman lè w al legliz. Oubyen ankò pou jis chita w ap tande moun k ap preche, oubyen w ap li liv lòt moun ekri sèlman. Pa gen anyen de mal nan sa non. Men, li plis enpòtan si ou menm w ale nan sous la e ou devlope relasyon w avèk Bondye. Jan m sot di l la, sa vle di pou w kapab li Labib ou e pou w priye avèk senserite. Pou nou fini, m kapab di w ke devlope yon relasyon avèk Bondye pandan ke w ap priye pèsonèlman e ke w ap li pawòl la, se yon abitid ke ou dwe pran chak jou. Se tankou se yon ti jaden, yon ti plant ou genyen. Chak jou fò w wouze l. Chak jou fò w gade kòman li ye. Èske li pa gen twòp solèy? Èske pa gen twòp dlo? Èske fò w mete yon ti bwa pou kenbe l dwat? Èske se menm bagay la? Lè w ap devlope yon relasyon pèsonèl avèk Bondye. Sa l ap nouri fwa nou. L ap gide nou nan lavi nou. Si nou apwoche nou chak jou un peu plus de pawòl la, ebyen se apwoche n ap apwoche nou chak jou tou un peu plus de Bondye. Byeneme, zanmi m, fanmi m, pawòl Bondye a, se pa yon bagay ki la konsa konsa. Li gen lavi ladan l. Li gen pisans ladan l. Pou l kapab pote fwi nan lavi w, nan lavi m, nou pa dwe konsidere l tankou yon senp liv, men tankou se yon lèt lanmou ke Papa nou ki nan syèl la te ekri kite pou nou. Ke priyè ou yo, de priyè m yo. Yo kapab nouri pa pwomès Bondye. Ke priyè nou yo, yo kapab gen limyè Bondye ladan l. An nou apwoche nou de Bondye. An nou dekouvri richès ki gen nan prezans li chak jou. Ke Bondye beni w. An nou priye. Papa, mwen rann ou glwa ke ou menm sèl ou merite. Mèsi pou moman beni sa a ke ou te mete apa pou pèmèt nou pase l nan prezans ou. Mèsi pou pawòl ou ki sen, menm jan ou menm ou sen. Papa cheri, tanpri, pèmèt ke pawòl sa kontinye klere lavi nou, ke l kontinye gade nou. Konsa, n ap konnen an tout tan kisa ki volonte w. Ke pawòl ou kontinye ede nou rete obeyisan, ke nou gen fòs e ke anyen pa kab brannen nou. Pa, mèsi paske w toujou la pou nou, w toujou bò kote nou. Fè nou kado sajès ki pou pèmèt nou rete nan volonte w. Sajès ki pou fè de nou menm pòtpawòl ou, anbasadè w, mesaje w, nan sa n ap fè tankou sa n ap di e tout kote ke nou va ye. Padone, beni pitit ou dan lemond antye. Ke pawòl ou rive touche kè tout moun, an patikilye moun kè yo fin andisi, ke lenmi rantre, li fè kay li nan kè yo. Konsa, lè pawòl ou antre, ya va netwaye, ya va chanje e ya va sove, Bondye. Beni tout moun k ap travay, Senyè, pou pwopaje levanjil ou a, an patikilye misyonè yo ki nan peyi kote levanjil ou a rankontre anpil, anpil pwoblèm, kote menm pou yo fè pawòl ou a pase, sa konn fè yo menm touye yo, Bondye. Mwen leve devan w katriyèm jenerasyon libere, yon gwoup fi avèk gason ki se vanyan gèrye ak gèryè k ap travay nan ministè lapriyè, k ap chèche prezans ou chak jou, e Senyè, k ap priye pou tout moun. Mwen leve tou kay Marie Louise, Sè Magalie Lavache, a tout moun k ap sipòte ministè sa a. Ministè Frè Mimi, a tout moun k ap sipòte l, ministè Komirèb la. Paske de ministè sa yo ap ede anpil moun nan peyi Dayiti k ap mouri grangou, ki gen anpil difikilte, Senyè. Moun ki pa gen pèsonn ki panse yo pa t gen pèsonn ki sou bò yo, men ke w voye moun sa yo e tandot ankò al ede yo. Mwen mande w beni ministè Vi Abondant, Pastè Johnson, Sè Farah avèk fanmi yo, e tout lòt ministè yo, Senyè, k ap pote kole pou pawòl ou a pwopaje pou kapab fini. Ke chak moun, Bondye, ki te tande mesaj sa ki pataje jodi a la, ke Sentespri ou kapab travay nan kè yo pou yo pataje lyen an bay tout kontak yo, bay tout moun ke yo rekonèt, pou pawòl ou a ka rive al jwenn lòt moun. Papa, mwen mande w tanpri, sa se sèl ou menm ki ka fè l. Pèmèt ke levanjil ou a ale tout kote nan mond lan e tout kote, Senyè, lòm kapab rive, keseswa sou latè, sou lanmè oubyen nan lespas, Papa. Papi cheri, pèsonèlman, m mande w pou w kapab itilize m jan sa sanble bon pou ou, pou m pataje pawòl ou a, levanjil ou a ki kapab sove nanm. Gade non pitit fi w yo, pitit gason w yo nan liv lavi a, Senyè, souple. Mwen priye w, pa paske m ni bon ni jis, men mwen priye w selon valè Sovè nou, Mèt nou, Jezi Kris. Amèn. Mèsi paske ou te gade videyo sa sou Gabino Vlog Blog. Nou rekonesan anpil pou prezans ou ak soutyen ou ki vrèman touche kè nou. Sonje pou abòne, bay yon like, epi pataje pou rete konekte ak kominote nou an. Se pou lavi w ranpli ak lapè, enspirasyon ak trankilite. N a kontre ankò pou yon lòt bèl moman pataj.